Byen, nou pa santi nou mye plase pou n te kapab pale de videyo Mechanste a. M pa vle di videyo an swa, men m pale de mizik. Bon, avan ke nou, oubyen m rive pi lwen nan sa m vle di a, m vle fè yon tèz avanse. Kisa l ye? M ap ban yon egzanp, m di, si yon nèg gen yon fanm, oubyen ou gen 2 fanm w ap avè yo, ke pi etcheke kite 2 fanm ou te prensipal, sa l te kapab ye a, depi w gen 2 fi. Men si lè w nan pwoblèm, gen youn ki toujou la, gen youn ki toujou la, ki pa janm kite w. Ou malad, ou te mèt te nan prizon, kòman m te kapab di sa, nenpòt difikilte li toujou la, men gen youn li la sèl lè sa bon. Diran tan ke w bezwen li pa janm prezan. Sa vle di, w ap plis konsidere fi ki la pou chak moman oubyen se sa ki la pou toutan an. Pou lè sa bon oubyen. Ok, pou m rive nan sa, e pou m konprann de videyo a, bon, malgre m wè anpil moun ap fè tapaj, bagay, mwen menm, m pa bezwen di fanatik kiyès mwen ye, men m pa fanatik malad. M se fanatik sa ki bon. Se yon bagay m ap di chak jou. M se fanatik mizik an swa. Yon melomàn, depi w se melomàn, depi bagay la bon, ou sipoze apresye l. Li ka pa bon pou mwen, li bon pou yon lòt. Sa pral depan de ki kote li pi byen sonnen nan zòrèy ou, kòman ou santi w pandan w ap tande l la. M wè anpil moun depi yo pale de Wendyy, Chinwa, Fantom, lòt, Mechanste, Kolonèl, Bob Kayo, tout. An nou di l a atis la se yon ansanm. Gen yon pakèt bagay ki kolore l, ki se disiplin, estrateji, e entèlijans, yon pakèt lòt bagay ki antoure atis la, talan, epi don an ki soti nan Bondye. Ou konprann? Men, pou m rive vrèman kote m vle rive a, e anpil moun ap kritike, fè kòmantè, yon pakèt bagay, poukisa? E yo, se plizyè gwoup moun ki sou rezo a. Gen gwoup moun ki la pou pale mal, menm si bagay la bon, l ap pale l mal. Gen moun ki la sou rezo a, li la, li konnen, li son moralis, li etidye tèks lan. Li gade bagay lan vizyèlman li wè sa li avan l pale. Li pap kouri pale konsa. Li pap gade yon kòment yon moun fè pou l kopye kòment lan pou l al ankouraje sa yon lòt moun di. E pou mwen menm m aprann anpil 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 de tout atis ayisyen yo nèt. Kit se gwo, kit se piti, tout nèt. Mwen menm m pa anyen men m aprann de tout. M wè kapasite chak, m wè kote tout kanpe. Kit sa k ap fè bòz, kit sa k p ap fè bòz. Kit sa k ap pran woulib, m wè tout. Men, lè yon moun fè yon bagay ki bon, di l bon. E pa gade, pa kòmante daprè yon moun. Avan w gade kòmantè moun yo fè a, fè kòmantè pa w la, di sa w wè a. Avan w al fè kòmantè. E sa m te vle di nan bagay la, e mwen Mechanste yo pa bif, se vre. Sa w fè a rele estrateji. Tankou w se yon atis ou sipoze e jere may ou pou w travay pou w fè hit. Ou te ka fè yon lòt videyo, ou te ka bay yon lòt mizik. Èske se paske Si yo wè tout entènèt la depi w pale de Wendyy ou fè yon bagay ki sanble avè l ki fè ou fè videyo an konsa? Oubyen se pou demoutre ke sa moun yo ap di an se pa sa l ye ki fè ou fè l konsa? Paske videyo sa pa gen yon sèl leson ladan l, men li se kòm nou ka di se yon ansanm de estrateji ke w itilize. Men si yon moun pran l yon sèl sans, sa se li menm. Ou ka fin di yon bagay pou tèt ou, ke w fin ou kont sa w di ankò pa rapò sa videyo a. Se menm jan ak labib. Labib gon kote ou vin jwenn yon pawòl ke w fin li, li di w yon lòt bagay ankò. Sa vle di fòk ou mete w byen plase pou w konprann. E videyo sa a, li ka fè tout ane 2021 an, moun p ap janm ka konprann li. Yon moun p ap janm ka rive fin esplike l ditou. Tout sa pou w di, w ap wè en en, li poko sa. Li poko sa, li poko sa. Ou konprann? E mwen m ka, si m t ap rele Si m tankou si m ta vle bay videyo sa yon non oubyen yon bagay, m t ap di bon, oubyen a tout mizik lan, m t ap di sa se yon bagay ki inesplikab. Konprann? Inesplikab. Chak moun ka bay yon bagay, bon, menm jan lè w ap fè yon bon literati, lè w ap trete yon sijè, chak moun ap bay yon opinyon, pandan nou ka pa janm ka kwaze nan ide pa nou, men pandan chak moun trete sijè pa yo a trè byen. Se sa yon atis. Fòk ou kreye challenge sa. Fòk pale anpil la fèt sou non w. Se sa k hit la pou ou. Konprann? Men sa ankò, e moun k ap pale de, tankou nou meprize Ayiti. Anpil moun meprize Ayiti. Nan ki sans yo meprize Ayiti? Se nou menm ki pou bay peyi an valè. Sitou depi kòmanse nan atis yo. Gen dot lòt moun wi, men atis yo ta sipoze bay peyi an valè. Moun nan ap fè yon videyo, fò l vin Sendomeng, fò l al yon lòt kote, paske imaj peyi l lan pa bèl. Men kiyès ki pou fè l bèl? Kòb ou fè yo, sa w fè avè yo? Nou pa toutan pale leta, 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 yon pakèt bagay. Men fòk nou fè bèl bagay. Men wi, nou konnen peyi nou pa gen sekirite, pa gen anyen, pa gen yon seri de bagay. Men nou menm, moun k ap chante pou bagay sa yo, nou pa ba yo valè. Atis pa kore atis, atis pa sipòte atis. Se nou menm ki pou fè lòt. Nou wè lontan te gen pwomotè k t ap sipòte nou, kounye a se nou pwomotè tèt nou. Fòk nou jere bagay yo yon lòt fason. Wi, medya yo la, y ap ede nou vrèman. Medya yo ka poste nou, men yo pa la pou ede travay nou. Pa bay di moun men sa pou fè, men sa pou fè. Ou pa wè chak atis ki kreye yon bagay la ki kale yo, ou pa wè atis y ap pran gawòt yo pou kò yo, tout medya lage yo, men yo pa la pou yo fè yon ti videyo pou yo di enben bon oke, se atis. Atis la fè yon bagay, atis la ka fè yon erè, se yon moun li, sèl bagay yo p ap janm di l. Atis la se degaje w ou te jete tèt ou atè, degaje w pou drese. Medya se pou sa l la, pou ede atis la avanse, pwomotè a se pou sa l la. Men ou pa ka la pou denigre, pou kraze, men fòk ou ede. Mwen menm, sa Mechanste mande nan videyo a pou mande pou moun esplike konsèp videyo an. Bon, m kwè menm ou menm, si w ta esplike, w ap jwenn anpil moun k ap di w monchè, sa w di an se pa sa. Paske chak moun gentan gen afè pa yo nan tèt yo, sa w ap vin ba yo a, yo p ap pran l. M di w sa klè. Ou mèt te di, bon, m pa wè kisa w te ka vin avè l pou w di, ki pou moun ap aksepte l la. Pa gen l menm. Kite videyo a mache. Lè yo vle konprann li, ya konprann li. Konprann? Sa a se klè. Sa se klè. Hit sa a pa touche l. Pa manyen l, pa touche l. W ap boule. Pa manyen l, pa touche l, w ap boule. Sa gon lòt bagay ankò, lè nèg la di, o, atis sa poko fè tèl bagay, poko sa, l poko sa. Èske se kouraj ou ba li pou l fè l, oubyen se denigre ou denigre l? Pa rapò ou wè kòman sosyete a kanpe lè w di yon bagay mal de atis la, se plis yo peze sou li pou dekouraje pou l travay oubyen pou l kanpe. Èske se sa? Dirèkteman, w ap gade lè yon moun malere, l pran egzanp de malere, li di a, se paske pou malere, moun pa gen swen pou moun nan di a, wè si w te gran nèg ou pa t ap pran egzanp sa. E moun nan di ok, yon nèg ki lèd toujou pase anpil mizè pou l fè fanm kwè nan li. Moun nan di a, paske w lèd ki fè w pran egzanp sa, se bo gason pa t ap sonje bagay konsa. Sa vle di toujou gen yon bagay pou moun nan kreye pou fè w santi sa w di a p ap janm gen bon sans. P ap janm gen bon sans. Antouka, bagay la se kòman l ye, se kite l woule. Diran tan ke l ap woule, kite l woule. Lè l rive mezi pou l kanpe a, li menm k ap kanpe tèt li. Men depi w wè l ap woule, kite l woule. Gen sa k ap woule, depi w al kanpe l, w ap blese. Kite l woule. Konprann? Kite l woule nan mezi ke l kapab la, epi tout bagay ap mache. Bon, tankou papa ap di, mwen menm tankou lontan, lè m te pi piti, m pa t konn, bon, te m di lè m te timoun piti, m pa t konn tande rap, e m pa t renmen l. Paske lè w pale de rap, ou pale de yon lòt mouvman, gangstè, bandi, se sa li te aprann jenès la. Mwen m te plis renmen konpa, bagay sa yo. Paske m te toujou di, rap moun pa ka ploge rap. Oh, apre nan m ap vin pi avanse pi lwen, m vin wè m vin renmen rap ameriken. Wi, m vin renmen yo, m vin ap tande Loucky Douby, m vin ap tande yon pakèt lòt bagay. Tout bagay sa yo. Apre sa, m te vin renmen Belo. Nan rit Belo konn ap chante a, m te vin renmen anpil. E m te di bon, kòman m fè pa ka renmen rap ayisyen pase mwen fò m jwenn yon rapè ki fè kèk bagay ki pou fè m plezi. Oubyen èske se rive m poko rive sou mizik ke m renmen yo. Apre kiyès m vin renmen? M vin renmen nèg ki konn fè refren nan Okfam nan. Mwen renmen jan misye konn ap fè refren yo. M pa si se Djaby, m pa konnen non yo byen. Ay nèg yo non an anglè yo gen, m ka repete l yon jan la, lè w tande pwoblèm. Djaby. E m renmen jan misye konn ap fè refren apre m konn ap aprann nou gade ti mizik Rockfam bagay sa. Oh, lè n gade, men m pa sonje se nan divizyon nèg yo te gen, lè barikad nèg ya, chak nèg ap fè gwoup pa yo, men vin wè Izolan ap fè bèl mizik rap. E Fantom ap fè bèl mizik. Epi apre nou kò tout nan tout ti jèn kounye a ki ap vire ap entèprete nan tout ti pwogram w ale entèprete mizik rap. Bon m vin renmen l. Men m potko te janm konn anyen de afè G-Bobby bagay sa. Oh lè m kòmanse ap tande G-Bobby. Men premye mizik m tande nan mizik G-Bobby se Men zen an. He he tout ti bredjenn nan bri an fèt he he tout ti medam zizi m yo fè. Wè sa vle di m tande bagay sa m di wow gad on challenge. Sa m santi sa gon bagay la. Apre m tande oh misye pap viv li mouri bagay. Ok men m di si m pa malgre misye mouri lè m al koute tout album misye a m di oh bon bagay nèt. Se sa gen wi mizik pou anpil tan. Menm si nèg la mouri sa pap janm mouri. Wi, e sa yo pap janm mouri. Kounya la. E m di ok fò m chache lòt fanatik li bay sa. Men apre m vin rete nan rit e m wè Fantom ap byen lage. Apre, m vin wè Wendyy vin avèk yon liy, se kif kif, bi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 , san kanpe. Ale di se sa. Fò w konprann sa m ap di a, san kanpe, li kenbe rap kòlèt jan li di a nan gagann. Li pa janm lage l pou yon moun vin pran gagann li. Men, sonje pa nan men w gagann nan te ye, se sa pou n konprann nan, sa k fè m di lè yon moun pa fanatik malad. Sa m ap di a m konnen anpil moun ap di oh non, non, e sa w di a bagay, dèyè a like, dèyè a view, yon pakèt bagay. Chak moun gon jan w konprann yon bagay. Chak moun gon jan ou konprann. Ebyen, men kote m vin, apre m fin renmen plis G-Bobby, bon Flow, apre m vin renmen, m te soti nan Djaby, m tonbe nan nèg Fantom Barikad, apre sa m pran G-Bobby, m pran Wendyy, apre m wè Wendyy ale, m di pa, m di ok, bon chak lè Wendyy bay randevou l ap tounen, tounen, tounen. M konnen lè w fanatik, ou dwe pasyan, w ap tann jiskaske tout bagay. Bon apre tout moun te di li ta pral konvèti, yon pakèt bagay, ok. Bon vrèman, Wendyy tounen, malgre l di li pa tounen, men li tounen. Men èske se paske m se fanatik li an si gon bagay m pa ka di l? Sa vle di m ap pè pou si yon moun ap al di m oh l ap al pale m mal de sa m di an. Non, se fanatik ou, tout moun se fanatik. Ou ka pa kontan sa m di an men sa se ou. E pa paske m pa fanatik moun nan m ka bouke fanatik li. Hein? M ka bouke fanatik li. Men si w te lage gagann rap kreyòl yon moun vini kenbe li pran gagann nan. Ou degaje w kounya. Jan w te abitye pran gagann nan nan men l pou w pran gagann nan. E sa k fè m renmen lirik mizik Mechanste an. M renmen lirik lan. Li pa bezwen kouwòn. Li paske sa k fè sa, se paske ou pa t la ki fè yo di l pran kouwòn nan. Kounya li remèt kouwòn nan. Ou la. Kounya la, an nou batay kounya pou nou wè kiyès kouwòn nan ap nan men l. Sa bèl. Sa bèl. Ou konprann? Sa bèl anpil. E estrateji atistik lan, sa se yon bagay moun p ap janm ka konprann, yon bagay moun p ap janm ka fin esplike. Men mwen menm lè m wè sòt de challenge, tankou pa gen joure, se challenge mizik, m santi m alèz lè m ap swiv yo. Challenge mizik lan. M renmen l anpil. M pa renmen lè atis la di l ap jwenn ak lòt la, l ap bat li, l ap goumen avè l, l ap tire l, l ap fè yon pakèt bagay, non. Se nan mizik nou gen pwoblèm, an nou mete mizik atè. An nou fwape. Se nan sa ke sa n ap fè a, se pou n ap demontre nou fò. Se pa mwen menm k ap di m fò, se pa lòt la k ap di l fò, men se fanatik yo k ap dekouvri kiyès ki fò. Paske sa n ap fè a, se pa nou sèl k ap konsome l, se tout moun, kit sa k renmen nou, kit sa k pa renmen nou, tout ap konsome l. Èske n konprann? Paske si mwen menm m te fanatik Fantom, oubyen m te fanatik lòt, Fantom te pran, m te fanatik Fantom Wendy pran m, ebyen si m vin fanatik Wendy, yon lòt moun ka pran m, si m vin fanatik Mechans-T jodi a, oubyen fanatik Bob Kayo, ke l Kolonèl, kite nenpòt lòt moun. Kite nèg tout, nèg trap yo, tout Dimilòm, nèg 14 Jiche, tout nèg sa yo, m te ka bouke fanatik yo, men se yo k ap rale m. Èske w konprann? Se yo k ap rale m. Dayè, men sa ki pi enpòtan ankò, moun nan k ap fè bri sou entènèt la, se pa li k al nan pwogram atis la. Èske nou konprann? Se pa li k al nan pwogram atis la. Moun nan k ap di poukisa l vle. Ou wè tankou nèg k ap di yo lè yo wè Kolonèl, y ap flanke atè. Nèg sa t ap janm al nan pwogram, nèg la pa janm fè yon pwogram. Kou la pa janm wè Kolonèl aji. Men, sa vle di se sa pou n konprann nan. Se pa paske moun nan se atis li ye, ou konnen ou p ap kwaze ak li, ou di nenpòt bagay, kounye a lòt moun nan ki konnen, oh, moun nèg sa se yon gwo nèg li ye, m al bay kouraj. Kounye a depi ou pa di w chinwa, ou pa fanatik. Se pa konsa bagay la ye. Ale sou entènèt la, ekri mizik, ekri fanatik, ekri atis, pou wè kisa y ap ba w de yo. Chak moun ka jwenn pwendvi pa w. Ou pa kapab di m sa w vle a se li pou m vle, san ke ou vin ban m fanatik kòm yon obligasyon. Fanatik pa ka obligasyon. Fanatik se yon bagay ou renmen, sa ou ye pou li a, sa ke w ka defann nan, se li w renmen. Sa k fè mwen menm, m pa fanatik boul. Poukisa m pa fanatik boul? Nèg la mèt wè jwè an mal jwe. Li mèt wè ekip lan byen pedi, fò li al fè yon diskisyon pou l di konsa, oh, e se abit ki pedi l, se tèl bagay, se tèl jwè ki te fè yon bagay, li te rale rad a nèg la, li te takle l oubyen te fè yon bagay. Men tout nan jwèt la, se sa ke yo rele l match lan, se sa, se tout ladan l, fò tout fèt. Ou pa ka di non. Ebyen menm jan mizik lan, ou pa ka di se sa ki fè sa pa fèt, sa pa ki fè sa pa fèt, bagay sa yo. Met mizik atè. Se sa, mwen menm, fanatik mizik ayisyèn. Nan tout bagay nèt, tout kote nou ye, depi l bon, m renmen l. Ou konprann? Paske w ap gade, ou ka wè mwen k ap enjoy ti mizik nèg Dimilòm, m ap enjoy mizik Bob Kayou, Kolonèl. Ankò nan paske m tande moun ap pale yo mal la mwen pou m pa tande l. Si mizik la fè m byen m tande l. Ok, gade, ann eseye fè yon bagay la. Èske m wè Franco Love fè yon tweet, li di konsa, hit vin pa fasil. M pa kore l. Yon atis, sa se yon feblès li ye. Paske w di tout sijè yo gentan trete deja. Enben, si w te lasyans, ou pa t ap avanse avèk nouvèl teknoloji. Chak bagay ki te fèt, ou t ap di pa gen dèyè do l. Hein? Yon atis ou sipoze kreyatif. Ak ou, fòk, pandan w ap di moun poko janm fè a, tout bagay yo, m sonje Vag Lavi te di yon bagay, m pa sonje si se li menm non, men nan bagay rabòday yo, nèg yo te di rien de nouveau sous le soleil. Te ap di sa menm lè li gen nan liv. Sa vle di tout bagay te deja la deja. Men se kole sa ki te di deja yo, pandan ou remanye yo nan lòt sans, epi pou yo pa di menm bagay avèk sa lòt la te di an. Ou ka, ou fè yon mizik m rele l renmen m, ou fè yon lòt ki rele renmen m, nou pa trete menm sijè ladan l, lè w gade videyo yo, de videyo diferan. Atis la chante sou menm beat, men yo pa trete menm bagay. Lè w gade Men l ap fè 100, tout atis pa t chante Men l ap fè 100, men èske yo tout te di menm bagay nan Men l ap fè 100? Gon pakèt lòt bagay toujou, men non, pa wa konsa. Fòk nou kreye estrateji pou nou fè afè pa nou. Ou konprann? Afè pa nou. Menm si bagay la te la deja, pa met feblès. Yon atis sipoze kreyatif. Ou ka imite, ou ka entèprete tout sa yo nan rit atis lan ye. Men sèlman respekte otè ki te fè bagay la. Fòk ou ba l dwa l sou sa ou fè an pou di ok, entèl entèl, men sa w te fè, respè. Mwen renmen lè yon moun fè sa. Pa paske ok sijè te trete deja, w ap di oh non, m p ap trete sijè sa ankò, oubyen bagay. Tout moun ap tann yon bagay nèf. Ou te ka di l deja men m remanye l. Si slogan ki ou di Roodboy ki t ap lage yon videyo la pou w pa t tande tout bagay ou t ap tande pale de yo se fini. Gen atis se lanati ki avè yo. Men yo menm, si se pou mizik, si se pou yon pakèt bagay, karyè yo t ap fini. Men depi lanati avè w, moun renmen w, menm si w fè yon bagay ki pa bon, moun ap pran l nan men w paske l renmen w. E sa ki enpòtan, li renmen w, li pran l nan men w. Yon moun la, w ap gade tankou pran le ka de Bob Kayou. Lanati pa avè nèg sa yo, menm si yo te fè yon bagay ki te bon, yo p ap janm apresye l paske lanati pa avè yo. Wendy lage yon ti videyo 15 minit e 15 segond, li fè it. On ti repons li fè, mesye wo, li fè it. Ou pa wè sa se lanati. Konprann? Sa e lanati. Sa vle di ke lanati avè w nenpòt sa w fè y ap pran nan men w. M sonje, ok, pa vle di si lanati pa t ak Roody Boy nan moman bagay kowona a, apre sa Roody Boy pa t ap janm ka fè it ankò. Men lanati avè l. Menm si w te di yon bagay ki mal de nèg la, li p ap rive sou li paske lanati avè l. Fanatik yo renmen l. Ou pa wè Kadilak fè bif avè l li pa rive. Menm si l te chwazi reponn Kadilak bif la pa t ap janm mache. Paske Kadilak gen yon seri de fanatik se mizik damou yo renmen, mizik love yo renmen. Di ou vin nan bif, y ap ba w vag. Paske yo pa sou bif, yo pa konn challenge sa. Konprann sa m di.